Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki gen maladi pyè nan ren. M ap mande tout moun ki pral gen chans gade videyo sa, lè ou jwenn resèt sa, pataje l pou yon lòt moun ka wè l. Fòk nou pa engra. Epi, lè ou pataje videyo m yo anpil, ou ban m plis ankourajman pou m vini avèk lòt videyo. Lè ou pa pataje l, ou dekouraje m. Lè ou kite yon like, ou fè kè m kontan. Pa bliye m vann remèd natirèl pou majorite maladi. Nimewo telefòn mwen se 239 410 99 39. Mwen gen pèsi, mwen gen sitwon, mwen gen bikabonat. Ou gen dwa pran 5 branch pèsi, ou mete l bouyi. 5 branch. Ou pran yon bò sitwon, ou prije l met ladan l. Lè w fini, ou pran yon ti kras bikabonat avèk 2 dwèt ou met ladan l. Bwè yon vè maten anvan w manje, bwè yon vè aswè lè w p ap manje ditou. L ap bon pou ou anpil. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Lè w bwè te pèsi, ey, li bon pou lòt bagay toujou wi. Gade non, m pa gentan vin ba nou tout videyo a tande. Bwè anpil dlo lè w gen pyè nan ren, pa bwè soda tande. Tankou w bwè soda l ap plis anmède w tande pitit.